N ap fè yon kout lekti, se nan Sòm 116. Sòm 116. N ap li pawòl Bondye a nan non Jezi gen tout pouvwa. Mwen renmen Senyè a paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Pri vye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase. Mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Senyè a, mwen di li, Tanpri, Senyè, delivre m non! Senyè a gen kè sansib, li pa nan patipri. Bondye nou an gen bon kè. Senyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt an rete kè poze, paske Senyè a te bon pou mwen. Senyè a, Senyè, ou delivre m anba lanmò. Ou fè m sispann kriye, ou pa kite m bite. Se konsa, m ap mache devan Senyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Senyè a, menm lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Menm nan tèt chaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Kisa m fè pou Senyè a? Kisa Kisa m a fè pou Senyè a, pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Senyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Senyè a lapenn anpil lè li wè youn nan moun k ap sèvi l yo mouri. Senyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo. Mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m nan. Amèn. M ap ofri bèt pou yo touye bay Senyè a. M ap rele l pou m di l mèsi nan mitan tout pèp Bondye a lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm. M a fè sa m te pwomèt li a. Lwanj pou Senyè a. Amèn.